Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Yè jodi a m pral pale de poul pèpè yo ki se yon danje li ye pou nou. Vyann poul se yon vyann nou manje anpil e se yon vyann tou ki bon anpil pou sante nou, se yon vyann ki gen yon pakèt bon bagay ki bon pou sante nou e ki pèmèt nou fonksyone byen tankou manyezyòm, zen, fosfò, pwoteyin, vitamin B12, B3 ak B6. Men, gen yon gwo diferans antre poul peyi. Oh. Yè jan m te di nou an, gen yon diferans, ok, gen yon gwo diferans antre poul peyi ki se poul nou ki te grandi lakay nou yo, ke nou bay manje, diri, mayi avèk lòt bagay yo. Diferans la se paske poul pèpè yo, yo leve nan kaj yo menm, yo pa lib menm jan avèk poul peyi yo. Yo pa ka manje bagay natirèl yo tankou legim, sereyal avèk lòt bagay ankò ki pou redui nan kantite grès yo genyen e patisipe nan ogmantasyon vyann yo. Poul sa yo, yo fèmen yon kote e ki ap pran anpil pwodui chimik yon fason pou kapab eksite yo grandi vit e vin pi gwo e k ap manje manje ki pase nan laboratwa ki pa konsome bagay byolojik menm jan avèk poul peyi yo. Sa vin rann yon fason mwens kantite omega 3 avèk omega 6 e yo gen yon dezekilib ki kapab fè moun malad nan kè. Afòs ke poul sa yo pa epapiye yo, yo tout gonfle yon sèl kote, sa vin rann si youn fè oubyen si youn genyen yon enfeksyon, tout kapab pran l e akoz tout ansanm ka vin rann li plis fasil pou yo tonbe malad tou, pou sante yo pa fin anfòm. E kisa nou ap di anplis toujou, li plis konseye pou nou manje poul peyi, poul nou konnen ki pa genyen okenn rapò ak anyen chimik, ni ki pa konsève pandan anpil tan, tout sa yo, yo kontribiye nan ede nou genyen yon bon eta sante. Malgre nou konnen ke nan mòd nou ap viv la, tout bagay se plop plop, prèske poul peyi li menm li disparèt, sitou pou moun ki aletranje yo. W ap wè w annik ale nan makèt la, ou pran poul la, epi gen moun menm ki pran l tou prepare, ki pa gen tan pou yo fè. Men li plis konseyab si w ka manje poul peyi w, pou kapab manje l, li plis bon pou sante w. M espere ke videyo sa te ede nou, pa bliye mes amours, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!